Konsèp an misyon, misyon de découverte d'environnement. Nou anndan kè Ayiti. Vwala, nou anndan kè Ayiti, anpil verdure, anpil dlo, anpil frechè, la pa gen chalè ditou, ditou, ditou. E se pa lòt kote nou ye, nan peyi yo rele dezè a, e la gen tout bèl forè sa. Et si au lieu de soumettre aux méthodes, on demandait à Dieu de nous prêter main forte. La vie est simple quand on sait ce qui importe. L'image est 10 fois mieux quand on sait ce qu'on reporte. Parlons de l'histoire de ce peuple, la révolte des ancêtres, les nombreux exploits des messieurs nègres. Parlons de gloire et de fierté, de joie et de clarté, et les voies de liberté. Bèl peyizaj. Nou pral an direksyon Basen Ble. Nou wè. Nou wè kalte imaj yo. Nou wè pyebwa yo. Se pa lòt kote nou ye, Ayiti. Nou wè. Se pa tou di rete Pòtoprens nan vil la pou nou rete chita di Ayiti pa gen pyebwa, li chèch. Dakò? Pòtoprens pa sant Ayiti. Pòtoprens pa sant Ayiti. Ok? Pòtoprens se jis yon kapital. Men sa yo pou nou soti. Pou nou soti, pou nou aprann mache, vin wè peyi nou. Se pou demen lè nou tande moun yo di yo wi, Ayiti chèch, pou nou di non. Vwala lègzanp. Pou nou pa konprann se imaj mwen pran sou YouTube, sou lòt bagay, men Odli. M la. Men Odli. E ou menm Ayisyen tou ki pa konn peyi w, li bon pou ou osi pou w kapab vin konn peyi w ak Lakay Konsèp. Se pa mezi lòt moun yo n ap fè vizite, men ou menm antank Ayisyen, ou pa e pa tout kote ke w konnen, petèt ke w konn zòn lakay ou a sèlman, men gen anpil zòn, mwen menm se pou la premyè fwa ke m pral Basen Ble. Dakò? Donk ou menm tou fè menm jan avè m. Rantre an kontak avè nou pou n ka fè w konn peyi a pi byen. E sa se youn nan destinasyon yo, se pa tout ou ansanm nou lan, donk gen lòt bagay k ap vin toujou. Ok? Alò Blaise, ha, ou menm ki mennen nou la, ba moun yon ti esplikasyon, di yo kòman bagay yo ye, reyalite a. Nòmalman, e la nou sou wout Basen Ble, nou pral Basen Ble e nou pral viv basen an toutalè e Kini ap gen chans fè nou viv basen an. E se youn nan sit touristik ki plis vizite an Ayiti. Depi w vin an Ayiti ou pa konn Basen Ble, ou poko konn Ayiti. Vwala. Ou poko konn Ayiti. E lè pa egzanp ou vini, ou vin viv li, ou fè foto ladan l, omwen ou gen yon souvni pou moutre lòt moun ki panse ke Ayiti se sèlman Pòtoprens. Ayiti pa Pòtoprens. Se pa Pòtoprens. Ayiti gon pakèt lòt bagay. Ayiti se pistach griye, Ayiti se fig bannann nan w wè a, se dlo kokoye a. Ayiti son pakèt bagay. E lè w vin Ayiti, olye w al envesti kòb la, al fè vakans yon lòt kote, vin envesti kòb la Ayiti. Vin fè vakans ou Ayiti, depanse, m panse Lakay Konsèp gen tout bagay yo disponib, tout resous imèn nan, gen moun atravè tout peyi a k ap kowòdone ansanm avè nou pou moutre nou sit touristik ki gen anndan peyi a yo, pou kapab fè nou viv yon lòt moman ke nou poko janm viv. Vwala. E n ap viv yo an dirèk. Ok. N ap viv yo an dirèk. Fò nou montre nou sa. Kouman nou ye la mesye? Nou poze? M vin wè bèl peyi nou genyen. Ou konnen nou menm n ap viv lòt bò. Fò nou montre moun yo bèl peyi. Se pa sèlman Pòtoprens, rete chita la di pa gen pye bwa. Se, ou konprann? N ap montre yo bèl peyi. Ok? Gad pye bwa k genyen. Wi! Andeyò pou yo vini. Vwala, di yo sa ankò. Vwala. Ok. Pi bèl ankò. Ok. Yes I. Nou wè fanatik yo se konsa l ye. N ap mache toujou. Ok, nou menm nou pa fè kòb pou nou fè bagay sa yo. Paske nou menm nou an dekouvèt osi, ou konprann? Nou peye kòb nou pou nou vin la, pou nou vin aprann peyi nou. Paske mwen m te konn rete chita ap tann moun di yo, oh shit, kilè n ap plante yon ti pyebwa nan peyi nou? Gad pyebwa k genyen. Oh, Senyè! Fò ti voye sou montagn nan pou. Men montagn, men montagn. Do kale. Do kale. Men Odli ap mache. Hein? Avan nou di wi, se videyo nou kopye. Pa gen dlo. Oh! Odli pa gen dlo. Dlo, dlo m benyen maten an menn. Mwen m mande si se Ayiti m pran l. Wè, mi verdure. Gad, gad, gad kokoye, gade. Mwen se kote sa yo m vle rete. Kote sa yo m vle abite. Hein, patwon, pa vre? Bèl peyi nou gen la. Ah, monchè, m pral wè. Ou konprann? Nou pa gen anyen n ap ganye sou sa nou menm. Se eksperyans avan. N ap mache wi menn. Nou menm n ap mache wi. Fò m montre moun yo bèl kote. Hein. Vwala. Gad kabrit tonton Bicha yo. Men kabrit tonton Bicha yo mezanmi. Men kabrit tonton Bicha yo. Ou pa sòt, ou pa sòt. Ou pa egare. Tout sa k egare yo nan prizon. Men, men kabrit, men kabrit. Ti Mafi cheri. Men ti Mafi. Wi. Ou konprann? Yo di pa. Men Cheri Mix. Cheri Mix. DJ Cheri Mix. Men DJ Baz. DJ Baz. Sa se DJ Baz. Non, Mado DJ Baz. Non, sa, Tata, Erta. Erta. Men Neslen. Non, non, non. Non. Kouman l rele ankò? A m bliye l. Dashna. Men Dashna. Dashna souke ti ke l. Vwala, n ap monte mòn. Vwala. Nou gen gid nou la ki avè nou. Misye se yon nèg nou konn depi lontan, depi avan n kite Ayiti. Ou konprann? Se yon nèg ki toujou ap ba nou konsèy, bagay sa yo. Sa se gid nou. Gid nou, boul grenn nou. Boul grenn nou. Vwala, n ap desann. Li pa sòt non, sinon l t ap nan prizon. Ou konprann mwen? Vwala. Men reyalite peyi a. Nou wè pa gen bilding. Ou wè la lè w plante yon ti manje ou santi w manje. Men sa gen tout nanm li sou li. Pa gen klòdekòn. Zewo angrè. Zewo angrè. Vwala. N ap mache n ap montre nou. Lè n ap gade pyebwa men, pa gen pon feblès nan pyebwa. Se mal. Pa gen pon feblès ditou. Moun yo ap vin fè kòb sou tèt Ayiti, montre sa k pa bon pou yo di men Ayiti. E nou menm ki Ayisyen ankò n ap apiye. Mwen panse ke chak grenn Ayisyen ka kontribye nan imaj pozitif pou peyi l. Wi. Ou menm ki vin Ayiti, lè w vin Ayiti, menm si w pa pase pa nou menm pou vin Ayiti, ou al dekouvri yon bèl kote, pataje bèl imaj yo. Pa pataje vye imaj ke y ap poste. Konprann? Fè konnen ke Ayiti se yon peyi ki pa gen serye ladan. Oh, men yon ti sous wi. Konprann? Men yon ti sous. Men yo di pa gen dlo, men yon ti sous. Men. Ou wè? Ha ha! Sa se sous. Hein, gade. A wè. Pa gen vye dlo la, frè m. Se dlo. Vwala. N ap kontinye desann. O Jezi. Eske se lakay mwen vre? Hein? Ou konn montre moun yo sa k ap fèt. Wè sa, se biznis Didi, lakay Didi. Wout Basen Ble. Nou wè? Si nou bezwen vin enjoy nou, fò nou vin la. Resto Guest House. Gen kote w ap dòmi. Gen kote pou dòmi? Wi, gen kote pou dòmi. Pale avè moun yo, mwen te fè piblisite a, di yo lè y ap vin Basen Ble. E mwen k ap jere anndan, ou konnen m travay anndan, kon ti dam anndan. Ok. Non, l ap fè yon ti. Lè nou retounen. Montre moun aletranje. Kote paradisiak. Ou gen dwa fè foto a, ou gen dwa fè foto a. N ap rantre fè yon ti foto montre nou. Nou wè? Èske nou wè? Se pa lòt kote nou ye, Ayiti. Ou wè jan anndan fre? Anndan fre, men anndan bèl. M pral montre nou ankò. Wè bèl kote? Sa ti kote pou dòmi. Mizik w ap jwe. Nou wè? Ti kote paradizyak. Nou pral montre nou yon chanm. Nou pral montre nou yon chanm. Antre nan chanm, gade tout chanm yo nèt. Nou wè? La, se lè w sòti Basen Ble, ou anvi fè yon ti repoze. Se la. Nou wè? Nou wè? Paradi. Nou wè? Nou wè, nou pral pran wout, lòt wout pou nou. Ann ale. Se lakay Didi House. Biznis Didiney, Didiney. Nan Lakay Konsèp nou pa egare. Lakay Didi, votre nid d'amour. Se isi. Nou wè, nou pa egare. Tout sa k egare yo nan prizon. Yo tout anba kòd. Tout sa k egare yo anba kòd. O wi, peyi nou se yon peyi ensekirite. Men, gad jan m ap mache la. M ap byen mache la. Misye a manchèt li la, ta koupe kou m? Hein? Hein? Travay l ap travay. Sispann di pa gen sekirite nan peyi a. Ok? Nan tout peyi w ale, depi w se lavil ou ye, gen ti vòlè. Sa se nèg k ap travay, nou wè? Nèg k ap travay. A pa gen nèg k ap vin rache w a manchèt, ap met zam sou ou. Hein? Pa gen bagay sa. Ou konprann? Ok, se akèy n ap ba moun, montre moun yo sa k genyen. Wi, n ap montre sa k genyen, n ap akeyi moun tou. Vwala. Hein? Monchè. Gon lopital anwo a. Ah monchè. Nou pa oblije ale jis Jakmèl pou n al lopital. Nou gen yon pwoblèm, yon premye swen ou ka jwenn patou. Ah men se bon. Avan ou rive nan vil la. Èske genyen, si gen yon ka ijans, gen mwayen yo menm pou yo pran moun nan? Gen anbilans. Y ap annik rele lopital Sen Michel. Sa k pase patwon? Ou la? Mwen la wi. Ah, lemond antye ap gade w la. Wè. Bon, di yo bonjou. Wè, wè. Di yo sot travay. Wè, wè. Vwala. Dakò. Mèsi. Wè. Vwala, n ap montre verdure. Sa k pase patwon? Poze? Se verdure n ap montre nou. N ap kontinye mache, kontinye monte. Ha, gen bèl bagay anwo. Gen anpil moun depi yo vin Ayiti, yo fèmen kò yo nan otèl, nan pi bèl otèl ki si yo pa mache, se montre gwo machin yo genyen, men nou menm nou apye. Ti nonm apye a, se nou menm. Lakay Konsèp. Nou pa gen limit nou menm. Fò n voye yon gwo big up, yon gwo big up bay G27. Ah wi, G27. Nou gen prezidan avè nou la. Blaise, Eli Blaise, se li menm ki mennen nou nan paradi sa. Bouzen Jimmy, m wè w zanmi pa m, mwen, m ap viv li pou ou. M ap viv pou ou, Bouzen Jimmy, m konnen si w te la, ou t ap kontan. Antouka, Bouzen Jimmy, dènye fwa m pa t la, m te di w si w te avè m ou t ap fè l pi byen. Kounye a gad kòman n ap byen pase otomatik. Lakay Konsèp. Otomatik. Men sa nou renmen. E, Bouzen Jimmy t ap renmen la. Chikanòs, yo t ap renmen la. Chikanòs! Sa se kote nou pa t mennen w an. Nou pa t montre w. Chikanos t ap pale vre. Ah, Chikanos t ap pale. Redi yo sa ankò. Ah wè. Bonjou medam. Kòman nou ye? Anben, n ap montre moun yo kòman nou gen yon bèl paradi. Dans un petit coin perdu, regardez ce qu'on est en train de faire là. Y ap konstwi bèl ti kay. Construction. Yo di peyi nou pa gen verdure, pa gen pyebwa. N ap montre yo pyebwa. Gen manje tou. Vwala. Petèt pa gen kòb, gen manje. Nou pa egare. Bannann fèk sot nan jaden la. Vwala. Men bannann vèt ki sot nan jaden. M kapab kenbe l? Filme m. Filme m pou moun yo wè. Men. Men. Nan jaden. Jaden yo gini. Konprann? Se pa achte nou sot achte l nan mache, nou sot keyi l. Nou wè? N ap di pa gen manje, men manje. Nou pa gen kòb. M mèt ouvri l? Ou mèt ouvri l. Gade. Sa nou menm n ap jete. Sa nou menm n ap jete nan peyi Gwadloup, n ap vann li byen chè. Men li, nou menm nou sot keyi l. W ap bwè ji lam, w ap manje lam, w ap manje l nan tout fason l genyen. Ou fè pire avè l, ou fè tout bagay avè l. Sa se lakay li ye. Pa gen klòdekòn la. Pa gen angrè, natirèl. Natirèl. Nou wè? Enben, mèsi anpil, manmi. N ap fè yon ti monte. Vwala. Men pye lam nan, men. Se misyon nou sa nan Lakay Konsèp, se fè nou wè sa k egziste vrèman, sa k bèl. Nou pa pral rete nan Pòtoprens, montre fatra, montre, gade. Hein? Èske gen fatra la? Pa gen fatra, gade. Moun yo pran swen l. Wout la bèl. Konprann? Lè w manje ti poul sa, ou pa ka di se poul plastik. Ou gen kakao. N ap kontinye monte. Yon bèl peyi. Gade misye trankil lakay li. Sa gen la blòdè pa? Nou la, nou la. N ap vizite peyi a. Wi, paske yo di peyi nou pa gen bèl peyi. Gad sa k gen la. Pa gen kòb, men gen manje, gen lavi. N ap kenbe. Vwala. N ap kontinye monte. Se pou n ka montre touris yo pou yo vini. Ah, ou konprann? Vwala. Men klinik la. Men klinik la. Nou gen klinik. Gen kote ou ale nan lemond antye, lè w ale nan basen yo, ou rete bloke, ou konprann, pa gen sekou, men klinik. Regardez. Dantè medikal. Vwala. Fondasyon Georges. Nou wè? Vwala. Nou pa egare. Nou pa egare. Tout sa k egare nan prizon. Nan prizon. Wi, y ap fè tenten. Yo gen kòb. Yo gen pi gwo machin. Nou la papi. Vwala. Kòman w ye la? Ye. N ap jwi la. Yes. N ap viv. Men otèl. Men otèl. Ah, mwen panse ou ta la. Non, nou pa vire sou nèg. Ah, non, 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 pa rive, pa rive. Non, non, non. Poze la, mesye. Trankil. Bonjou. Lè n tounen, cheri. Lè nou tounen, n ap pran tout sa k genyen nan men w. Ok? Prepare pou nou. Ala. Les paresseux. Sa se les paresseux. Sa se les paresseux. Samuel a madanm li, yo pran moto, yo rive anvan nou, yo chita la. An gade yo. Men yo. Bon, si nou bezwen ti atik, ou konprann? Nou pral montre sa misye gen pou l vann la lè nou vin Basen Ble. Kouman ou rele patwon? Colin J'espère. Colin J'espère. Depi ou vin la, mande pou Colin J'espère. N ap jwenn de ti atik pou nou achte. Epi ou ka mande pou Kalvèk Milfò. Kalvèk Milfò? Milfò? Milfò. Ok. Èske ou kapab di nou depi ki tan isi a egziste e kiyès ki fè ti bagay sa yo? Monchè, isi a reziste depi nan tan lontan, tèlman lontan, nou menm nou poko ka chonje ki tan yo, men ki bay atizana sa yo, nou la gen pou resevwa etranje yo pou nou ka vann yo. Ok. Èske lè etranje yo vini, yo achte, yo kolabore? Lè etranje yo vini, yo achte, men ou konnen bagay yo pa tèlman nòmal. Sa se yon ti bagay minim. Minim. Men si Leta t ap fè entèvansyon nan Basen Ble t ap ede nou. Ede nou met Basen Ble nan sou ray li dwe ye a, enben lè etranje a vini, bagay yo t ap vann pi byen. Pi byen. Enben nou menm Lakay Konsèp nou soti Gwadloup, n ap montre moun yo sa k gen ki bèl pou moun yo kapab vini pou yo achte plis. Ou konprann sa m di nou? Y ap gade nou la. Alò, voye salitasyon pou yo, di w ap tann yo pou yo vin achte bèl bagay. Monchè, nou voye salitasyon pou tout etranje yo. Epi Basen Ble di yo byenveni. Ok. N ap tann tout moun nan Basen Ble. Paske Basen Ble se yon basen tèlman nòmal. Ok. Se yon orijinal. Ok. Enben fanatik yo gade, nou wè. Se de ti bagay ki fèt a la men, se pa nan machin. Ok. Nou wè? Nou wè? Depi nou bezwen de ti artizanal. Vwala, Basen Ble. Nou tout konnen figye, ki sa k figye? Figye se yon bagay ki nan kilti lakay nou. Nou konsidere se yon pyebwa nan tèm de patrimwàn. E yo toujou perenize paske li genyen sa nou rele lè lwa. Lwa ann Ayiti, tout moun ki konnen, tout moun ki genyen, ki konnen kesyon vodou, se yon bagay ki sot ann Afrik. Nou menm antanke desandan d Afrik, ann Ayiti chaje figye, mapou e mistè peyi a se la l chita. E sa k fè kèlkeswa sa yo fè, Ayiti ap still rete sa w wè l ye a, Ayiti ap kenbe bote li, e sesi pa gen pèsonn k ka vini, ki vin pran Ayiti nenpòt kijan fè yo fè sa yo vle avè l. Paske anpil ladan yo te eseye, yo kite peyi a san yo pa konn kisa k fè yo kite peyi a. E nou menm, sa se orijin nou. Sa a, m kapab di w byen, depi w vin Ayiti, ou tande figye mapou, ou konnen rasin nou se la l chita. Se pou Ronald Laroche li te ye. Se te yon guest house ke li te ye. Ane 1980, li te vini isi a la. Li kite isi a ane 1986. Poukisa? Akoz li te fè maladi kansè gòj. Li t al nan doktè, li pa retounen. Li t ap viv avèk yon dam ayisyèn ki se moun bò isit lan, ki te rele Kèkèt. Li te gen 2 timoun avèk li. Se o non de mesye sa a tou yo rele premye basen an Basen Ès. Poukisa? Paske lè l fèk vin la, premye, li te gen yon abitid, chak fwa w salye l, li di yès. Li pa t ko konprann kreyòl, tout sa w di l, li di yès. O non de sa te rele premye basen an Basen Ès. Li mezire 15 pye de pwofondè. E Ronald Laroche la, se yon Ayisyen li ye ou di mwens? Yon blan, yon Kanadyen. M fè 7 pye non men. Ti pye de m fè sèlman. Sa vle di, e rès sa n ap gade la, se guest house kote Ronald Laroche li te loje. Wi, li te loje la. Ok, ou di ke Ronald Laroche li mouri dan lè zane 86, li kite isi? Li te vin isi ane 1980. 1980? Li kite isi ane 1986. Sa se rès egzakteman kote guest house sa te ye. Sa se te galeri a ki te la, la se te chanm yo ki te la. Epi tout ti bagay sa w ap gade la se yon ti plas li te fè, se ti tab de wonn ke l te fè. Epi w ap gade la, n ap rive laba, n ap jwenn kote chanm pèsonèl li te ye, kote li t ap viv a madanm li sitou, anlè a. Ok. Men li pa gen 2 desandan ki vin la, ki vin. Non. Men madanm li, li pa gen timoun, bagay sa yo. E sa m di w, li te gen 2 timoun, 2 timoun yo ale Kanada, men yo pa retounen. Madanm nan menm bò isi a li te ye, li mouri. Ok. Daprè sa w gade sou wòch la la, se te yon ti fòs li te fè kote li te konn desann ti bagay li tout sa. La se? Yon fo ke li te fè. Kote li te konn desann yon ti bagay li tout sa. Ok. Nan kad rechèch n ap fè avèk gid touristik Basen de Jakmèl, la n ap gade la, la se yon fou ke yon Kanadyen ki rele Ronald Laroche ki te abite bò isi a. Ane 1980. Ane 1980. An 1986, li te kite Ayiti pou l al wè doktè. Bon, li vin mouri, li pa tounen isit. Men sa yo rete an tèm de patrimwàn, paske li menm te wè isit la se yon sit ki gen yon vokasyon touristik. Efektivman, li te abite la, la se fou, kote yo te konn fè manje. Si n ap gade la ankò, n ap wè yon tab kote li te konn chita an fanmi. E nòmalman, ki rete antanke patrimwàn. E nou menm, nan ekip Lakay Konsèp ki nan Jakmèl, de konsè avèk Lakay Konsèp nan Gwadloup, nou ap eseye fè w viv egzakteman an tèm de patrimwàn kisa Ayiti, kisa Jakmèl genyen ladan l. M panse ke tout moun ki deside vin vizite Jakmèl, vin vizite peyi Dayiti, nòmalman, ekip Lakay Konsèp la pou l ofri w tout sa ou gen an tèm de patrimwàn nan peyi Dayiti. M panse ke pa gen pi bon vwayaj avèk Lakay Konsèp. Pa gen pi bon vwayaj nan lòt òganizasyon ke Lakay Konsèp. Paske Lakay Konsèp, nou, non sèlman nou fè videyo yo, nou moutre w li e nou sou plas, nou manyen patrimwàn yo, nou fè w viv patrimwàn natirèl e patrimwàn imateryèl, patrimwàn materyèl. E nòmalman la, nou gen tout ekip la avè nou la, nou pral desann nan basen Yès, e kote ke ou pral viv premye basen an la, kote ke tout moun ki vle, ki enterese, vini, vin vizite sit touristik yo, vin vizite patrimwàn ki gen an Ayiti, Lakay Konsèp la pou l ofri w tout posiblite sa yo. Se yon reyèl plezi pou mwen te akonpanye ekip konsèp la jodi a la, isi a Basen Yès. Isi la n ap gade a se Basen Yès. Rezon k fè yo rele li Basen Yès se paske te gen yon Kanadyen ki te rele Ronald Laroche ki te abite isi a la. Li te gen abitid reponn lè etranje yo salye li pou l di Yès. O non de sa, nou rele premye basen an Basen Yès. Li mezire 15 pye de pwofondè. Si n ap gade l jodi a la nou wè li pa gen koulè natirèl lan, se paske lapli an te tonbe ki rann li gen koulè sa a. Mèsi bokou. M swete nou byenvni a Bassin Bleu. Ben, nous avons avec nous Sephora Gracchus qui vient de la Guadeloupe. C'est sa deuxième fois en Haïti, mais c'est sa première fois à Bassin Bleu à Jacmel. Alors, quelles sont tes impressions? Alors, c'est un bel endroit, frais, rempli de verdure et qui représente bien Haïti, un beau pays. Voilà. D'accord. Donc, si les gens qui te regardent en Guadeloupe, qui ne sont pas encore venus en Haïti, alors, si tu devais les inviter, alors, est-ce que tu serais prête à te donner comme, comment dire, garantie par rapport à ton expérience pour que ces gens-là puissent venir en Haïti? Oui, oui, oui. Comme vous, j'avais des prérequis, mais arrivé sur place... Je veux dire préjugés. Préjugés, excusez-moi. D'accord, pas des prérequis. Des préjugés, mais arrivé sur place, tout s'est bien passé. C'est clair qu'il faut avoir l'esprit ouvert pour de découverte, ça c'est important. Et puis après, tout se passe bien. Voilà. Ben voilà, c'était le témoignage de Sephora Gracchus. Deuxième fois en Haïti, première fois à Bassin Bleu. Et comme vous le voyez, c'est magnifique, verdure, et 17, 15 pieds de profondeur. 15 pieds. 15 pieds de profondeur le bassin. Bon, moi je vais juste regarder. Ça va aller. Konstwi yo la. Bon, n al lawòch, tout plas sa yo. N ap kontinye pou pi devan. Nou gon lo biten pou nou wè. Sa w gade la, se te chanm pèsonèl li kote l te viv avèk madanm li. Guest house la te rete kote l te konn resevwa zanmi l ki soti Kanada ansanm avèk li. N ap kontinye. Bon m ye. La se toujou plas Ronald Laroche te fè, kote l te resevwa zanmi l yo. W ap gade mini basen sa laba, se li menm ki te yon pisin natirèl. Ooh! Kote w ap gade laba. Imajine w chita la ap manje yon bon manje avèk ekip Lakay Konsèp la ye ki ni bon pate kreyòl, pizza kreyòl. Pizza kreyòl. Ye ki ni. Bon, gade, nou gon lo bagay, nou gon lo bagay nan Basen Ble. Si w pa vini ou pa la, si w pa vini nou pa responsab, si w pa vini ou wè sa k genyen nou pa responsab. Si w pa vini ou son egare. Se dezyèm basen an. La se basen Palmis, li mezire 57 pye de pwofondè. Rezon k fè yo rele l basen Palmis, se paske Brunel Aladin ki te dekouvri basen an te jwenn yon pye palmis la a. O non de sa yo rele premye basen, dezyèm basen an, basen Palmis. Li mezire 57 pye de pwofondè. Manman, ale se mwen. Anpil moun se la m konn wè yo k ap benyen an. M konn wè anpil moun ap benyen la non. Wi, pafwa gen anpil etranje ki vini yo pa ka monte anlè a. Yo benyen la. La se yon kòd nou itilize pou n al gade twazyèm basen an ki se basen klè ki mezire 75 pye de pwofondè. La se yon fason nou fè pou amelyore etranje k ap vini an. Yon fason kenbe l kòm yon sipò pou ale. Se konsa. Oh shit! Didine pral montre nou kijan pou n fè l avèk ou tou. Wi, m ap fè l avèk ou. Se yon fason pou ede etranje a ki vini an. Ou tonbe wi menm, fò w naje. Atansyon tèt ou. Ale Samuel. Kite pa la anlè. Jacmel, vle montre ke Sid la bèl. Pale de Bassin Bleu et de Citadelle. Vivons l'histoire qu'on rejette. Ann montre lòt peyi avèk limaj qu'on projette. Ayiti pa m nan diferan. Sa a se mèvèy, se youn nan mèvèy du monde. Anpil moun ki konn ap gade chit dlo sa a, Bassin Bleu, sou tout magazin, jodi a la, ekip Lakay Konsèv la pral moutre nou li live avèk Yekini, kote ke nou pral viv li dirèk, kijan ekip Lakay Konsèv la pral vizite basen sa a, de fason aske tout moun k ap gen pou vini yo, pou nou konnen tout sa nou bezwen pou nou kapab vin vizite basen sa a. La se Basen Klè, ki mezire 75 pye de pwofondè. Si te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen son Ayisyen e map toujou reprezante. Ayiti pa m nan diferan. La bèl lè Zantiy nan kè nou ap toujou vivan. Si te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen son Ayisyen e map toujou reprezante. Et si au lieu de soumettre aux méthodes, on demandait à Dieu de nous prêter main forte. Basen an te klè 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 la. Epi gon yon etranje vini an, yon blan, ki wè yon jak moute sou dlo a la. Li wè jak, li wè pil lò yo, yon chenn lò sou dlo. Epi li ale, li plonje pou l pran li. Lè li plonje pou l pran l, ofiyamezi l ap desann, e jak ap desann. Li tou pèdi la. Se vle di lò a la. Li la, men yo ja ladan l. Nan sa. Se vle di moun pa janm benyen la. Non, yo benyen. Men gen de bagay lè w wè l la, se pa pou ou ye, ou pa al dèyè pran l. Lè ou wè yon bwat chaje lò, ou wè chenn lò sou dlo, chenn lò pa ka rete sou dlo. Si w wè l sou dlo, ou pa ka pa al dèyè pran l. Se rele y ap rele w. La vie est simple quand on sait ce qui importe. L'image est 10 fois mieux quand on sait ce qu'on reporte. Parlons de l'histoire de ce peuple, la révolte des ancêtres, les nombreux exploits des messieurs nègres. Parlons de gloire et de fierté, de joie et de clarté, et les voies de liberté. Parlons de paix au lieu de guerre civile. Parlons d'engrais au lieu de terre qui brûle. M vle pou n bay yon lòt imaj, Port Salut, la Bastille, la vache et ses bières qui brillent. Parlons plutôt des richesses qu'on possède, de nos terres qu'ont laissé nos pères au lieu de celles. Pa bezwen kondwi, m ap mete w ladan. Pa bezwen kondwi, m ap mete w ladan, ou gentan wè wout la. Kaskadè Joe, notre guide. Yeah, yeah, yeah. Yeah! Jakmèl cheri! Tout timoun yo bèl! Gade byen! Misye wè kon poto limyè la wi. Ale! Nou lage! Woo! Yes, I. Bon, nous, notre visite touche à sa fin. Nous ne pouvons pas aller sauter parce que nous ne voyons pas le fond du trou. Voilà. Donc, nous restons là. Si c'était bleu, j'aurais sauté. Ouais. Mais là, je ne peux même pas dire c'est quelle couleur. Moi, c'est le bleu qui m'intéresse. Ah ouais. Merci beaucoup. Kaskadè, kaskadè, bravo pou kaskadè. Non, mesye, nou rive. Montre ke Sid la bèl. Pale de Bassin Bleu et de Citadelle. Vivons l'histoire qu'on rejette. Ann montre lòt peyi avèk limaj qu'on projette. Ayiti pa m nan diferan. La bèl lè Zantiy nan kè nou ap toujou vivan. Si te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen son Ayisyen e m ap toujou reprezante. Ayiti pa m nan diferan. La bèl lè Zantiy nan kè nou ap toujou vivan. Si te met tèt nou ansanm nou ta rive lontan. Mwen son Ayisyen e m ap toujou reprezante. Et si au lieu de soumettre aux méthodes, on demandait à Dieu de nous prêter main forte? La vie est simple quand on sait ce qui importe. L'image est 10 fois mieux quand on sait ce qu'on reporte.